Legliz Bondye beni. Se avèk yon plezi mwen resevwa plak sa. E chak fwa yon moun, oubyen yon antite, oubyen yon ministè onore mwen, mwen toujou di tout glwa pou Bondye. E nan mitan tout glwa pou Bondye a, m ap gade se devouman mwen pou Lesenyè, epi Lesenyè ap fè dè jès avè m. Dèfwa moun ap mande m, kòman, Maestro, èske w pa fatige? Men dèfwa m pa santi m fatige vre, paske sa ki anndan m nan ap motive m. Epi tou Lesenyè ap leve tèt mwen. Mwen se yon egzanp pou tout jèn gason oubyen jèn fi ki vle travay pou Lesenyè. Pa dekouraje. Pa kite lajan fè w kanpe ministè ke Lesenyè konfye w. Nou chak la, Lesenyè rele w pou yon ministè. Menm Lesenyè ap grandi avèk mwen. E m rete tou piti, tou piti pou l kontinye leve mwen. Konbyen moun ki vle pou Lesenyè leve yo? Tout glwa pou Bondye. M remèsye tout staff mizisyen ki avèk mwen. E plak sa se pa, m pa resevwa l pou kont mwen. M resevwa l avèk tout koris mwen yo ki toujou fè sakrifis. Dèfwa m ba yo gwo je wouj. Dèfwa ou panse ke maestro a gen pwoblèm avè yo. Men, plak sa pa pou mwen, se pou Lesenyè epi pou nou tout. Ke Bondye beni nou. Epi tou, si nan ye lakay mwen, depi yo rele m, mwen di prezan. Bondye beni nou.